Bonjou, bonswa, frè e sè. Jodi a e maten sa, se yon plezi pou nou tounen, pou nou vin pale avèk ou, pou nou vin etidye avèk ou yon lòt sijè trè enpòtan, yon lòt mo, yon lòt etid, yon lòt pawòl. Ou konnen se ak pawòl la yo nou nouri, se ak pawòl la yo nou fè pwogrè, se ak pawòl yo nou pwononse, se ak pawòl yo nou fè tout bagay, nou priye, nou mande, nou fè tout sa nou gen bezwen avèk lapawòl. Maten an mwen rantre lakay ou avèk yon sijè ki di woutin granmoun lontan yo. Woutin granmoun lontan yo. Sa vle di bagay granmoun lontan yo te konn fè. Nou pral gade kisa Jezi te vle di nou, parabòl sa a vle di. Nou pral li pou ou. Prete atansyon, epi n ap etidye ansanm, epi m ap ba w esplikasyon, e m ap ba w vèsè tou pou w al fè w gade ou menm. Dakò, n ap li pou ou konsa. Lè sa a, kèk Farizyen ak direktè lalwa sòti Jerizalèm. Yo vin bò kote Jezi, yo di li, Poukisa disip ou yo va swiv ou koutim granmoun lontan yo? Poukisa disip ou yo pa swiv koutim granmoun lontan yo? Gade! Yo pa lave men yo anvan yo manje. Li reponn yo, Nou menm k ap pale a, poukisa n ap plede dezobeyi kòmandman Bondye yo pou nou swiv koutim pa nou yo? Tande byen wi, Bondye di nou konsa, Respekte papa ou ak manman ou. Li di ankò, Si yon moun pale papa w osinon manman w mal, se pou yo touye l. Men, nou menm, nou di, si yon moun di papa l osinon manman l, 'Sa m ta gen pou m ba ou a, m ofri l bay Bondye.' Moun sa a pa bezwen pè anyen pou papa l osinon pou manman l. Fè pawòl Bondye a pase pou anyen menm. Bann ipokrit! Ezayi te gen rezon pou l t al pale sou nou, jan sa te ekri a, Se nan bouch pèp sa a respekte mwen. Se nan bouch pèp sa a respekte mwen. Men, kè yo byen lontan, I mean, kè yo byen lwen mwen. Kè yo byen lwen mwen. Se tan yo y ap pèdi. Lè y ap sèvi pou mwen, paske nan sa y ap di. Se papa yo, alò se pawòl lèzòm y ap moutre moun. Nou poko fini non, n ap gade byen. N ap li pou ou ankò, gon ratman m te fè. M vle pou nou tande pou n ka konprann ankò. Li di moun sa yo pa bezwen pè pou anyen pou papa l osinon manman l. Se konsa, avèk koutim nou yo, nou fè pawòl Bondye a pase pou anyen. Tande byen wi, pou anyen. Yo, Jezi joure yo bann ipokrit. Tankou Ezayi, bann ipokrit. Ezayi te gen rezon l lè li t ap pale sou nou, jan nou te ekri a. Se nan bouch pèp sa a respekte mwen. Mwen, men kè yo byen lwen mwen. Se tan yo y ap pèdi lè y ap fè sèvis, lè y ap fè sèvis pou mwen, paske nan sa y ap di, se pawòl lèzòm y ap montre moun. Tande byen wi, pawòl sa a di, Pèp la, Farizyen yo ak direktè lalwa yo te sòti Jerizalèm. Yo te vin bò kot Jezi, yo t ap di Jezi konsa, poukisa disip li yo pa, tande byen wi, poukisa disip li yo pa swiv koutim lontan yo. Kounye a, Jezi te mande, te di yo, gade. E yo di disip yo pa lave men yo, Farizyen, wi, sa vle di, si nou t ap konpare lèzòm, lèzòm ki vini avèk mo sa, lèzòm di, poukisa disip yo pa lave men yo lè y ap manje? Jezi reponn yo, li di yo, Nou menm k ap pale a, poukisa n ap plede dezobeyi kòmandman Bondye yo, pou nou pa swiv koutim pa nou yo? Tanbyen, tande byen, Bondye di nou konsa, respekte manman w, respekte manman ou ak papa ou. Li di ou ankò, si yon moun pale papa l mal oubyen manman l mal, se pou yo touye l. Men, nou menm, nou di, si yon moun di manman l osinon papa l, sa m t ap gen pou m ba ou a, mwen ofri l bay Bondye, moun sa a pa bezwen pè. Moun sa a pa bezwen pè menm. Moun sa a pa bezwen pè paske se Bondye ou bay. Epi Letènèl reponn yo, li di yo, Avèk koutim nou yo, nou pa fè bon, nou fè pawòl Bondye a pase nan pou anyen, nou fè l fè l pase pou anyen san valè. Letènèl tou joure yo tou, paske yo pran pòz ke se pou Bondye y ap pale, epoutan se koutim moun, lòt moun, lòt bagay y ap regle. Letènèl di yo, li pa pran, li pa pran plezi nan bagay sa yo. Letènèl di nou, nou dwe respekte manman nou, nou dwe respekte papa nou. Alò, respekte manman nou, respekte papa nou. E disip yo te pran pretèks yo pou yo di Jezi, poukisa di disip li yo pa follow tout bagay sa yo. E nou jwenn moun nan lemonn kounye a tou, ki vle sènen pye kretyen yo, ki vle sere pye kretyen yo, pou di kretyen yo ke kretyen yo pa fè isi, kretyen yo pa fè laba. Èske se vre? M pa kwè se vre. Mwen jwenn konn, m konn jwenn lemonn k ap di, bon, bon, ou menm ki kretyen, bon, men tèl bagay ou fè tèl jan, ou fè tèl manyè. O, epi mwen menm w ap preche m. Amen. Nan sans sa a, se pa paske nou pa kretyen si gen kèk bagay nou pa fè yo. E se poutèt sa menm Moyiz te, e Jezi voye, e Letènèl voye Jezi vin mouri pou nou sou lakwa. Se paske nou pa t ka swiv tout, tout, tout 10 kòmandman an. Se poutèt sa ki fè Letènèl voye nou, voye Jezi vin mouri. Si kounye a nou gen Jezi nan lavi nou, sa vle di, lè nou pa ka menm pote tout kòmandman an, nou gen kote pou n al mande padon. Nou gen kote pou n mande gras. Nou gen kote pou n mande Letènèl fè nou gras. Se paske Letènèl wè nou pa t ka jere 10 kòmandman an oparavan, ki fè l mete nan kaye, li ekri, li voye pwofèt yo vin di, gen yon lòt nonm k ap vini, nonm sa a, se li menm k ap gen layil nan men l, se li menm k ap gen Sentespri sou li, se li menm k ap batize nou avèk dife. Sa vle di, nou youn p ap bezwen touye lòt ankò, si w rache dan m, m p ap bezwen rache dan w. Sa vle di nou ka fè lòt gras, paske Letènèl fè nou gras nou menm. Amen. Mwen tire vèsè sa la, lè w wè yon lèzòm, sa vle di yon lemond, parèt bò kote w, pa egzanp, w ap ba l lapawòl, ou wè l vini l di w sa, epi w di l tou, Jezi vini pou li, li pa gen pou l panse avèk bagay ki pase. Chonje, e semèn pase, mwen t ap pale avèk yon moun. Moun nan te di, si m pa, èske m ka, m ka respekte tout 10 kòmandman? M di non, kounye a m pa sou lalwa ankò, se sou lagras m ap viv. M pa ka, m pa, e poutèt, paske Bondye wè nou pa t ka, nou pa t ka respekte 10 kòmandman, e sa k fè l voye Jezi vini. Men si kounye a n ap viv sou lagras, ou pa ka mete lalwa anfas ou, epi pou tounen yon esklav menm jan ak lè lalwa te la. Kounye a ou sou lagras, ou lib, sèlman ou dwe asèpte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Se sa mwen menm vin di nou la maten an. Sa vle di, nou dwe viv lib. Tankou jan Jezi di l, lè ou kwè ou lib, w a lib toutbon. Nou pral li Mak 7, vèsè premye a 13 pou ou, pou plis referans, pou plis detay. Mak 7, vèsè premye a 9. Farizyen yo ak kèk direktè lalwa te sòti Jerizalèm. Yo sanble bò kote Jezi. Yo wè te gen nan disip yo ki t ap manje ak men yo tou sal, sa pa t vle di sans yo pa t lave men yo. Sa vle di san yo pa t lave men yo. Farizyen yo ak tout lòt Jwif yo pa t janm manje san lave men yo, menm lave men yo. Nan sa, yo t ap suiv koutim granmoun lontan yo, lè yo sòti nan mache, yo pa t bon nonplis pou yo te manje san yo pa t lave men yo avan, san yo pa t lave yon beni avan. Yo te gen yon bann lòt koutim konsa ankò yo t ap suiv. Pa egzanp, yo te gen yon jan pou yo lave chak bagay, yon jan pou yo chak bagay, yon jan pou gode yo, yon jan pou krich yo, yon jan pou mamit yo, yon jan pou lave men yo, menm kabann yo. Se sa ki fè Farizyen yo ak direktè lalwa yo mande Jezi, Poukisa disip ou yo pa suiv koutim lontan ou yo, men y ap manje ak men yo tou sal? Jezi reponn yo, Bann ipokrit, Ezayi te gen rezon lè l t ap pale sou nou, jan sa te ekri a, Se nan bouch pèp sa a respekte m. Se nan bouch pèp sa a respekte m, menm ke yo byen lwen mwen. Se nan tan yo y ap pèdi lè y ap fè sèvis pou mwen, paske nan lèson yo, se pawòl lèzòm y ap moutre moun. Jezi di yo konsa, Nou menm, kòmandman Bondye yo sou kote pou nou suiv koutim moun etabli. Lè li di yo konsa, li di yo tou, Nou byen konnen jan pou nou vire kòmandman Bondye yo pou kote yo voye jete. Jezi di yo, li di yo tou, Nou byen konnen jan pou nou vire kòmandman Bondye yo voye jete, pou nou ka kenbe pwòp pawòl pa nou yo. Tande byen, Moyiz di konsa, Respekte papa ou ak manman ou. Li di ankò, Si yon moun pale ak papa l ak manman l mal, se pou yo touye li. Men, nou menm, nou di, si yon moun di papa l osinon manman l, Tout sa m gen pou m ede ou la, se kòman li vle l. Alò, se a se vèsè 10 la. M swete n ap jwenn yon bagay kanmenm. Amèn. Babay.